Prezidan Joe Biden anonse jedi yon nouvo seri sanksyon ki vize Larisi apre envazyon li nan Ikrèn. Biden akize lidè ris la Vladimir Putin dèske li chwazi lagè sa a e ke peyi li pral fè fas a konsekans aksyon li yo. For weeks, Li di depi plizyè semèn n ap lanse apèl pou di sa pral rive, e kounye a bagay yo ap dewoule jan nou te predi l la. Nouvo sanksyon yo vize bank ris yo, oligak yo ak sektè teknoloji pèfeksyone a, Biden anonse. Today, I'm authorizing additional Li di jodi a mwen otorize yon lòt seri sanksyon pwisan ak nouvo limit sou sa yo ka ekspòte nan Larisi. Yo pral gen yon konsekans sevè sou ekonomi ris la imedyatman e ofi e a mezi. Nou fòmile sanksyon sa yo presizeman pou bay maksimòm enpak a lon tèm sou Larisi e pou minimize konsekans pou Etazini ak alye nou yo. Pinisyon sa yo ann akò ak ensistans Lamezon Blanch ke li pral frape sistèm finansye ris la ak akolit Putin yo pandan l ap enpoze tou kontwòl sou pwodui l ap ekspòte yo. Objektif la se koupe aksè endistri ris yo ak fòs militè li ak semikondiktè ak lòt pwodui teknoloji pèfeksyone. Li di nou deja wè konsekans aksyon nou yo sou lajan ris la, woub la. Jodi a valè li plonje desann pi ba ke jamè. Mache labous ris la plonje desann jodi a. To prè ris yo ogmante plis pase 15 pousan. Mezi nou pran jodi a vize bank ris yo ki gen yon total plis pase 1 trilyon dola byen. Nou koupe aksè youn nan pi gwo bank ris yo ki kontwole yon tyè byen bank yo pou kont li. Nou koupe aksè li ak sistèm finansye ameriken an. Jodi a, n ap bloke kat lòt gwo bank, sa vle di tout byen yo genyen Ozetazini bloke. Ladan n gen VTB, dezyèm pi gwo bank Larisi, byen li vo 250 milya dola. Jan nou pwomèt la, n ap ajoute non boujwa ris yo ak fanmi yo sou lis moun n ap sanksyone. Pou kounye a, Biden poko enpoze sanksyon pi sevè yo, ki vize pa egzanp aksè Larisi ak sistèm peman SWIFT la, ki pèmèt tranzaksyon lajan ant bank toupatou nan mond lan, ni sektè enèji ris la. Li di n ap kontinye bat tanbou a kont milyadè ris kowonpi yo nan jou k ap vini yo. Biden anonse sanksyon yo nan moman gouvènman ikrenyen an rapòte yon pakèt moun mouri akoz atak fòs ris yo nan ès, nò ak sid peyi a.